Kyèt, mesye. Yon gratèl k ap anmède m, m pa konn sa pou m fè. Kyèt. Ay. Premye bwa m retire pou gratèl sa ka kite m an repo. Ok. M gen yon bon zanmi m ki te di m konsa ke li gen yon medsen fèy ki bon nan zòn nan. Men ki wout pou m fè? Èske se sa pou m fè, si e sa? Ou si e sa? Nan 3 wout sa m chwazi a, genlè lide m di m se la pou m fè. Kèt! Waw! Sa gad kòman m ye jodi a, m pral kay mennaj mwen. Li, oh, genlè ekri m. Oh! Jan m santi bagay yo ye la, epi lè m rive lakay pou fi a pa ekri m pa pwoblèm non. Tchatcho, se yon gratèl, gratèl. Nou pran nan peyi sa. Ah! Pwoblèm. Bon, genlè se, ay sa gratèl la m bay ekri a resevwa la. Manman! Eh, si m jwenn yon moto lit. Manman! Mwen ka ti gason. E pa nou zanmi pa m. Kèk jou nou pa, non, nou n ap swiv. Nèg la frè, move lavi. Kòman ba yo menm, pale m de nou zanmi pa m. Nou la, n ap batay, n ap goumen lavi a, se konba li ye. Vye maladi sa m pa konn kote l soti. Ouff, m pa konn sa m pral fè. Bèl ti, bèl ti cheri, m pale w cheri silvouplè. M gen, m gon pwoblèm la, èske ou ka ede m? Ki pwoblèm ou genyen? Monchè m tande gen yon moun nan zòn nan la gen ki konn prepare fèy, bay an medsen fèy. Èske ou pa rekonèt yon moun pou m konsa mwen? Bon, sa w genyen? Monchè, bagay sa, bagay sa e pa yon bagay yon moun te ka pale nan lari. Menm konn se Ayisyen ak Ayisyen nou ye. Yon ti gratèl k ap anmède m, menm yon medsen fèy ki ka ban mwen. Yo pa di w kijan l rele? Medsen fèy, yo pa di m kijan l rele. Ede m non cheri, ou fè m pale twòp. M tèlman anmède m avè bagay sa. Wè ak li. Se ou menm? Sa. Ah, gade yon Jezi. Wouch. Oh. Sa sanble w mal anpil. Eskize m cheri. Se pa fòt mwen non, e pa bèt m genyen non. Kisa w genyen menm? Di m non. Gratèl la. Cheri, bon, ou di m se medsen fèy ou ye. Kounye a w di m konsa ankò, kijan w ka ede m? Kisa pou m fè? Hein? Di m non, ou p ap ede m ou w ap ede m? Epi jis di m pwoblèm ou genyen epi kijan m ka ede w la, m pa gen pwoblèm. Cheri, genlè nan rizib w ap pase. Yon bèl timoun tankou w, ou panse ke se ou menm ki ka nan bagay sa? Ban m di w, ban m di w bagay. Sa vle di, ou gade. Pito m ale pito, cheri. Non, non, m pale w, pale w. Sa vle di, ou gade sou bèl mwen, sa vle di ke m pa ka ede w tout bon? Non, men ou pa sanble avèk medsen fèy, cheri. Ou ka wè m ap grate nan lari a. Kijan m fè? Kijan m fè? Ou panse se nan jwèt m ye, se koze m bezwen koze ak ou. Il n'y a pas de sot métier, mesye. Ou gad lè mesye. Bon, m ap pale ansanm avè w, m di w se mwen menm, epi ou pa kwè m? Bon, ou pa sanble avè l, cheri. Bon, sa w ap di la? Il n'y a pas de sot métier, mesye. A, men kounye a, fout tonbe nan fon. N ap pale demen si Dye vle. Vini, vini. M ka ede w, ok? M ap ede w. Ou mèt, se sòti m t ap sòti, m ta pral kay yon zanmi m la. Tann mwen la, m ret pi ba a la. Ok? M pral dèyè yon ti remèd pou w wè. Ki bò w rete? Wè, remèd sa, ou pase l sou ou, ou bon. Ou jwenn avèk yon moun tou. Moun nan ta manyen l, moun nan ap tou pran gratèl la pitit. Wè, wè, wè avantay ke m ba ou. Enben, ann ale non. Non, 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 non. M mèt tann ou la, m ap vini, m ap vini, m ap vini. M ap pote. M mèt tann ou la? Ok, pa gen pwoblèm. Kòm li di m li mèt ret la. Kote menm menm la? Ah bon? M konnen nèg la, monchè, nèg la. 2 mwa m pa wè w, sa w fè k bon? Hein? Sa m fè k bon? Pito m te fè yon bagay ki bon. Non, sa pa fè k bon. Enben, ou konnen. Bon, kès. Genlè, e. Sa w gen la? Sa w gen la? Tande byen. Sa w gen la? Silvouplè, moto m bezwen, e. Ay kay mennaj mwen la. Tande byen, tande byen. Jan m wè w la, m se yon moun ki malad. Malad? Kowona se, tande, gon kowona k ap fè ravaj deyò a, sa te vle di 2 mèt. Menm te gon gratèl tou sa, se 15 mèt de distans sa yo ava. Bay lan ti gason, de tout fason, n ap pale ankò, tande frè m. Oh. Kòman se zanmi, zanmi pa m. Non, men zanmi, zanmi ki bò? Non, men zanmi, men malad ou malad nèg. Se sèl Bondye ki gen konpasyon. M bezwen moto m ay kay mennaj mwen. Ah, ben moto, al chache moun parèy ou. 15 mèt de distans, sa pi rèd ke kowona, tande papa. Yo, m ba l, vin di w bay frè. Frè m, frè m, tande byen. Oh, dat tifi sa ale la? Genlè nan rizib l ap pase m. Piga l ale, se nan rizib li pase m, li tou rete kote l ale a, epi kite m ak gratèl sa la. M deja gen mennaj mwen, m pral rankontre ansanm avè l la, m kwè ke si m pase remèt sa, remèt sa ap byen fè m byen. Ouf! Ey, ban m di w yon bagay. Apa m ap vin la, m tande w ap fè yon pil pale anpil, poukisa? Ou panse ou pa kwè m? Non, e pa kwè m pa kwè w non. Ou tande sa m t ap di w. E m di konsa ke mennaj mwen k ap ban m pwoblèm nan telefòn nan. E sa m ap di? Ah, e li grate w anpil, pa vre? Monchè, li grate m anpil wi. Si w te ka ban m yon remèd, wè. Aktyèlman la, m pral rankontre avèk mennaj mwen la. Ah, w ap pale avè m, nan ki afè mennaj w ap pale m la? Cheri, men fò m pale avè w. Oh, oh. E ou fi ou ye? Tann, tann, tann. Wè sa a, wè m tou pote yon bas pou ou. Ou ka bwè ladan l, ou ka pase l sou kò w lè w fin benyen. Èske w ka pase l mwen cheri? Kòman m fè pase l pou ou? Gade yon mesye sou moun. M pase l pou ou. Y ap ba w remèd pou. Men papa, y ap fout ba w remèd pou grate. E konbyen sa koute? Konbyen sa koute? Wouch, m sove. Anmwey, remèd. Remèd sa yo, mesye, li gen remèd ki pou pini. Bon, m tou jwenn remèd la. Ban m fout al lakay la. Wouch. Sa m fè? Ah, bouchon sa genlè m al chache yon lòt bouchon. Ah monchè, bon zanmi pa m monchè. Non monchè, m zanmi men yo ap grate ak ti gaz m pa zanmi maladi an frè m. Tout fason 10 mèt, 15 mèt de distans, ou gen nimewo m wa rele m tande frè m. Janve ou pran gade ban m. Wa rele m, wa rele m, wa rele m, wa rele m. Wa rele m frè m. Ban m di w yon bagay. On moto pou mwen bon monchè kite m. 15 mèt de distans. On moto m bezwen pou m ale 15 mèt de distans. Bon. Gade anmwey! Fout sove atò mèsi Bondye! Wouch, ban mwen kòm pou mwen si bagay. Ah bon? Sa w te gen? Monchè, ou gratel deyò, m gon gade, m gon manbo, m mèt se fèy m gen, gade, jan li te ban m bagay la, fò ta vin konnen m ta pral frape ak moun nan. Sa w ap di m konsa? Li di depi m frape ak on moun nan lari a, moun nan tou pran maladi a. Tou pran maladi a la. Ale, sa e manti, mesye. Gade. Lavi a fout. E, ou ta pran pou lavi tonbe nan lari. Manti, maladi a se sou non li ye, remèd la se sou non, m pa gen anyen pou mwen. Ah bon? Se sou Jezi. Se sou non. Ou fout jwenn ak.